Pawòl la di manje fwi yo pou nouri kò a epi sèvi ak fèy yo kòm remèd. Pou konnen plis sou prekosyon ak prevansyon pou kenbe kò a djanm, an bòn sante, n ap envite w swiv Kozman sou lasante, yon segman edikasyon ak enfòmasyon ak Doktè Legrand sou Tele Louange. Timoun, jenn kou granmoun, branche Tele Louange paske sante w se trezò w. Wi se sa, sante w se trezò w, randevou ke w genyen sou Tele Louange atravè Kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. Nou salye w, nou di w byenvni e nou rete kwè ke moman ke nou pral pase ansanm kòm alodinè se toujou yon moman espesyal, nou aprann anpil sou kesyon lasante gras a Kozman sou lasante. Doktè Legrand nou salye w, byenvni a segman pa w lan e kijan sa ye pou ou? Se konsa nou toujou demare. Kijan sa ye pou lakay famasi? Epi fè yon mizajou pou nou briyèvman pou nou kab antre sou sijè sa ki trè enteresan jodi an. Bon, e nou salye ou e nou di ou mèsi e ni ou menm ke ni enjenyè a e nou konnen ke se a gras de Tele Louwanj ki fè ke pèp la kapab tande e edikasyon sa ke nou pote pou yo. E espesyalman sou e kozman sou lasante, e nou konnen byen ke e lè nou pale de kozman sou lasante, nou osi pale de jan ke aktyalite a, jan ke n ap viv sou sa. Jan ke nou toujou di moun yo, e nou wè ke e prezidan te gen yon goal, yon bi, kote ke se 100 milyon moun nan premye 100 jou la. Kounye a ke goal la, goal la prèske akonpli, donk li mete l a 200 mil, 200 milyon. Paske pou ki rezon? Se paske moun yo kwè nan reyalite ke vaksin nan kapab sèvi kòm yon sòt de mekanis de pwoteksyon. Konprann? Pou le moman. Donk, pou, e la, donk, donk se sa k fè ke nou wè sa. Donk, ou menm ke ki poko pran vaksen an, konprann, e panse avèk sa, paske nou gen pou nou fè yon show espesyalman sou e la, donk, aspè sosyal e sikolojik de vaksen an. Gen anpil moun ki pè, konprann, k ap vin mande, k ap vin mande kisa n panse. Donk, se sa ke mwen toujou di w, si ke w ap viv nan yon gwo peyi, e se sa k fè yo mete l, e ou pa gen rezon ke pou w ap di w ap tann ke se lè ke li obligatwa. Poukisa ke? Paske sa k pase, nou renmen pou moun ap fòse nou. Lè sa, lè w pral pran l obligatwaman, li kapab afekte imin sistèm ou, paske se kontre ou menm. Ou sipoze pran l avèk jwa, paske pou di Bondye mèsi dèske w ap viv nan yon peyi kote ke li avalab, kote ke nan lòt peyi tèlke dans les pays de tiers monde, toutan l pa rive an 2025, li p ap avalab lakay yo, paske se pa yo k ap peye, se kado ke y ap fè yo kado l. Men, an menm sans sa tou, pa panse ke poutèt ke ou pran vaksen an, pou pa kontinye a kontinye mete, e la ke non ke obsève les règles e rete toujou agresif avèk les normes, avèk les règles et les normes. Kenbe pye nou, kenbe pye nou sou, kenbe pye nou sou vitès la pou jan nou prale a, avèk tout mezi yo. Wi, kenbe pye nou sou fren an kèlke sòt. Donk, menm si ou pran vaksen an, sa pa vle di pou pa pran prekosyon. E jodi an, ou menm ki poko vaksine, jan ke doktè an di l lan, li enpòtan pou tout moun respekte, respekte plito mezi baryè yo, e asavwa lave men nou, sa se bagay ke nou pral kontinye fè, e lave men nou, respekte distans sosyal, pa regwoupe yon pakèt moun, anpil foul, bagay konsa, epi egalman pote kach ne, pote kach ne, e tout sa yo ede. N ap kontinye fè sa. Doktè Legrand, n ap antre dirèkteman jodi an sou sijè nou, kote ke nou pral pale sou kesyon dwòg. E dwòg ke nou, anpil fwa pase devan famasi, wè se yon drug store. E, men, ki sòt de dwòg ki adiktiv? Nou konnen ke gen dwòg ke moun pran ase souvan, men gen dwòg tou ke, ki pran ke moun nan vin depann de li, fò moun nan toujou ap pran l, etsetera. Se pa sa moun nan santi li pa byen. Ki sòt de dwòg menm ki adiktiv? Bon, e lè n ap pale, lè nou pale de dwòg ki adiktiv, an premye fò nou kapab konnen ke espesyalman nan, e mwen byen kontan ou chwazi sijè sa a, paske nan epòk de kowona ke n ap viv la, li pèmèt ke on dal moun ki pa t konn, ki pa t janm konn itilize dwòg, arive ap kòmanse ap itilize l. Men lè nou pale de dwòg an jeneral, se kisa l ye? Se tout sa ke ki gen on abi, on abi ou on potansyalite de, potansyalite dabi. kote moun nan kapab abize, posibilite d'abize l. Men an jeneral, lè ke ou pale an tèm de preskripsyon, an tèm de preskripsyon ki genyen e non efè adiktif ladan, se tout se jan, se la ke ou wè ke e pa FDA, FDA li menm, li konsène de safety, si medikaman safe. Men DEA li menm, li konsène de si medikaman la ke non ke gon eta pou yo kapab kontwole e non abi potansyèl de medikaman. Konprann? Kote ke FDA li menm, li divize medikaman an de pati, brand name e generic name. DEA a li menm, Drug Enforcement Authority, li divize medikaman antre 5 kategori. Antre 5 kategori. E se nan 5 kategori sa yo ke ou, la ke non ke kote ke yo rele sa, you know, substance de control, control substance. E se nan yo menm ou wè ke sa, yo sèvi avèk sa ki rele Schedule 1 jiska Schedule 5. Yo divize l antre 5 pati. Poukisa ke yo divize l antre 5 pati? Se paske se ke lè w pale de kontwòl sibstans 1 an li menm, li pa gen ankenn, li pa gen, ou kapab di ke li menm, li genyen, se li menm ke ki gen abi de potansyèl ki trè ekstrèm. E non, ki trè ekstrèm, e nan menm li menm nan tou, ou pa jwenn ke li genyen ankenn valè terapetik ke ki kapab ede l. Konprann? Ankenn valè terapetik ki kapab ede l. Pa egzanp, lè w ap pale de medikaman ke yo klasifye nan sa, kòm C1, nan Schedule 1, ou jwenn ewoyin, ou jwenn LSD, konprann, ou jwenn mariwana, ou jwenn mariwana. Donk, tout sa yo menm, se nan klas 1 ke, se nan klas 1 ke yo, e se nan klas 1 ke yo mete yo. Nan klas 2 a li menm, youn nan bagay ke ki genyen, li genyen yon abi de potansyèl ki kapab afekte w, pa sèlman sikolojikman, e osi tou ki kapab koze yon depandans fizik, yon depandans fizik e sikolojik. E nan menm jan sa tou, se medikaman sa yo ou jwenn anpil moun, gen anpil moun ki toujou ap panse ke depi doktè preskri medikaman, medikaman bon. Depi doktè preskri medikaman, medikaman sa pa gen adiksyon ladan l. E Schedule 2 a, se ladan ke ou jwenn anpil moun, anpil moun, moun avèk kòl nan kou, e se yo menm ki pran tip de medikaman sa yo, espesyalman lè w ap pale de oxycodone, OxyContin, fentanyl, Adderall, non, Adderall, Ritalin, medikaman ke timoun, ou konn wè ke timoun yo ap pran pou ADHD, konprann, ou jwenn elèv lekòl pran ki pou kapab pèmèt pou yo kapab gen plis konsantrasyon. Ou konprann? Avèk sa ke li vin koze yon sòt d'abi lakay yo. Schedule 3, li menm, li osi gen abi de potansyèl, men ki mwens ke C1 e C2 a. Pa egzanp, lè w ap pale de C4 la li menm, ki gen anpil abi ladan l, se medikaman ke moun pran, paske lè moun nan tande moun nan gen pwoblèm ensomni, tèlke moun k ap pran medikaman tèlke Ambien, k ap pran medikaman pou doulè tèlke Tramadol, k ap pran Xanax pou dòmi, Xanax, Alprazolam, ou konprann, e donk Valium, sa li menm, se benzodiazepine, se nan, se schedule 4 ke yo ye, e yo menm tou, sa depan de, e nan kantite ke w pran, ki kapab koze ke ou vin adikte avè l. Men, doktè, pou jan w di m la, poukisa yon moun pran dwòg menm? Paske, pou sa m konprann nan, genyen anpil bagay ki kab rive yon moun lè ke w abize l. Men, poukisa yon moun pran dwòg? Bon, gen anpil faktè ki kapab koze ke, gen anpil faktè ki kapab koze ke moun nan pran dwòg. Lè w tande gen moun ki pran dwòg li menm, jan ke yo di a, moun nan bezwen li menm pou l kapab escape reyalite. Sa vle la ke pou l etire, li pa bezwen pou l ap panse de reyalite. Gen lòt moun ki pran dwòg la, se paske li pa konn kouman pou l aji bò kot moun, men jan yo di an anglè a, they want to fit in. Yo bezwen fè pati lafoul. Moun nan bezwen fè pati lafoul. Gen lòt moun ki pran dwòg la, espesyalman ke jenn timoun, ou konprann, e li pran dwòg, poukisa? Akoz de li menm, li di konsa ke I am bored. Sa vle di ke li pa gen anyen pou l fè. E se nan eta sa, pandan kowona sa, ou jwenn anpil timoun, espesyalman nan sesyon de counseling. Pi gwo bagay ou tande, 3 ka, 90% de sa tout moun di w, I am bored. Konprann? I am bored. Li pa gen anyen pou l fè. E se youn nan bagay ki genyen. Lè w tande ke timoun nan di w ke l boring, se swa ke l ale nan entènèt, al gade pòno, al gade yon seri de lòt bagay, oubyen tou pafwa, konprann, moun nan pran dwòg la, jis pou kapab, espesyalman jèn yo tou, jis pou fè yon sòt de experiment. Konprann? Moun nan bezwen pou l eksperyanse. Oh, m konn tande y ap pale de sa. Ban m al pran l. Gen lòt ki pran l jis senpleman pou l ka, yon sòt de rebelyon. Gen tout sa yo, sa se faktè majè. Men gen plizyè faktè ki kapab koze yon moun pran l. E menm jan w konn tande yo di w la, depi l goute, li pè, e ou mèt pale wi. Mwen, alò, pandan w ap di depi moun nan goute an, men ann gade kijan dwòg yo travay, paske si goute a ka mennen lwen konsa, kijan dwòg yo travay menm? Èske se otomatikman moun nan itilize l, jèn nan itilize l, epi li kite depandans sa a, moun nan vin adikte? Kijan dwòg yo travay menm? Monchè, youn nan bagay ke ki genyen, e sa depan de medikaman an. E lè nou pale de dwòg la, dwòg ki genyen e non, e abus de potentiel lakay li a li menm, konprann, ou kapab di otomatikman e ki wòl ke l gen, wòl ke l genyen an, sa se kòmsi ke moun nan li menm, li bezwen, sa l bezwen ki pou fè kè l kontan, konprann, nan vi nòmal la, se just ke li menm, se just leve, fè meditasyon, fè tout sa. Konprann? Li kapab pran l 2 a 3 zè de tan pou l jwenn avèk sa l bezwen an. Men, lè w tande ke ou pran dwòg la li menm, ki sa l fè? Se bloke ke l bloke. Li bloke tout sansasyon w. Lè l bloke tout sansasyon w, youn nan bagay ke ki vin genyen, pati ki dezirab, tout pati ki dezirab, e ki ou ta vle anndan kò w ki pou travay, se li menm ke ki bloke yo. Donk, sa ki vin genyen, sa ke pou kò a ta fè pou kont pa l, otomatikman, sewotonin yo, yo tout vin ouvè apre sa ke ou jwenn li an un clin d'œil. Sa vle di ke on feeling, se on feeling ke, se kòmsi ke, konprann, tankou w al met lajan nan bank, ou voye l pa Cash App, apre moun nan jwenn li dirèkteman. Sonje byen ke Tele Louange pran Cash App. Nou pran Zelle tou. Non, nou pran ni Cash App ni Zelle. Donk, tankou al nan depoze l nan bank, nan al depoze on chèk, pou chèk la klè, tout bagay sa yo, se menm jan konsa, ou kapab di an tèm kreyòl, jan dwòg la travay. Konprann? Ou depoze l, li sou kont moun nan, menm lè a moun nan kapab itilize l. Donk, lè w pran l, li mete w nan eta euphorique. Kòmsi ke ou gon sansasyon ki fè kò w kontan, ou nan lòt mond, se kòmsi ke kò a la, men se vwayaje li fè w vwayaje. Konprann? E pafwa, youn nan bagay ke ki genyen, konprann, pa fè m foure men la pou m chèche, konprann, pafwa, lè w tande ke ou nan moman kote ke ou w ap priye, konprann, Lesentespri touche w. Se menm jan avèk moun nan k ap pran dwòg la, ou santi l. Espesyalman lè ke ou nan eta kote ke mo pa ka sot nan bouch ou, se an lang w ap pale. Se menm eta sa, moun k ap pran dwòg la li menm, an un clin d'œil, li pran tablèt la, l pran l. Men ou menm se avèk de priyè, de louwanj, de ke k ap fèt, e ositou manifestasyon di Sentespri rantre sou ou, apre sa ke menm pawòl pa ka sot nan bouch ou sa, ke ou eksperyanse on bon 5 a 10 minit, men apre sa ou retounen nan nòmal ou. Pa fè le Sentespri monte non, non, mwen t ap chache. Zanmi k ap swiv, se Kozman sou lasante ki antre lakay ou. Nou ap pale sou kesyon dwòg, dwòg ke itilize, dwòg ke ou mal itilize dèfwa. Nou menm gade jodi an, e kèk rezon ki fè moun itilize dwòg. N ap kontinye koze avèk Doktè Legrand, e pandan ke w ap swiv Kozman sou lasante, n ap pran yon kout poz, n ap raple w rapidman tout segman e tout seri de kozman sou lasante yo la disponib pou ou menm sou chanèl Télé Louange lan sou YouTube. Ou gen jisteman pou abòne. Sèlman abòne sou chanèl lan, klike sou klòch lan, epi depi ke nou dan lè, w ap gen yon notifikasyon pou w ka branche Kozman sou lasante. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Jodi a, ou pa gen eskiz si ou pa branche Tele Louange, paske Tele Louange tout kote. Telelouange.com. Ajoute Tele Louange nan lis chanèl sou bwat Roku w la oswa televizyon Roku w gen lakay ou an. Download oswa telechaje aplikasyon Tele Louange lan sou telefòn ou an oswa iPad, tablèt ki nan men w lan. Epitou, nan menm aplikasyon sa a, lè w klike sou twa ti pwen nan kwen adwat la, ou ka pataje aplikasyon Tele Louange lan ak yon lòt moun, like us on Facebook, follow us on Twitter ak Instagram. Ou ka menm kontakte nou apati de aplikasyon sa a. Pa bliye, menm kote a, ou ka di si w renmen aplikasyon an. Kidonk, ba nou yon 5 etwal, jan w beni sou Tele Louange. Nou retounen pou n kontinye koze, kozman sou lasante. Nou ap pale sou zafè dwòg, e paske nou konnen gen anpil moun ki abize, ki gen medikaman yo, ki konnen ke yo gen lòt efè ke yo kab fè lè yo kontinye pran yo, moun yo vin depann de dwòg. Doktè Legrand ap pote kèk eklèsisman pou nou. Doktè, nou sot pale la enpe de kijan dwòg yo travay, men mentnan, ki sòt de sentom yon moun kap wè nan yon moun kap abize dwòg? An nou di moun nan ap pran, ou te pale de oxycodone, Percocet, m kwè, yon seri de medikaman ki nan klas 2, se sa? Si m pa twonpe. Wi, klas 2. Ah wi, elèv la pa twò mal non. Donk, ah, se sa, papa. Defwa moun yo abize yo, e nou konn wè gen anpil nan gwo sipèsta yo, istwa konn montre aprè ke yo pase pa ovèdoz, se nan jan de medikaman de sa, defwa konsa yo abize. Men ki sòt de sentòm ki ka fè w wè yon moun, moun nan ap fè eksè, moun nan ap abize dwòg? Ki siy yon moun kab wè? Wè, gen plizyè siy kote ke w kapab wè, paske youn nan bagay ki vin gen, medikaman sa, medikaman ki gen eta, e non, abi de potansyèl lakay li a li menm, konprann, se sa yo rele high and low. Se swa ke li fè kò w kontan oubyen ke se swa ke ou tonbe ke ou desann nèt. Donk, lè ke ou tande ke ou pa jwenn dwòg sa yo, otomatikman, youn nan bagay ke ou vin devlope lakay ou, ou vin devlope yon sòt de iritabilite. Moun nan santi, moun sa toujou a karyat, moun sa toujou sur les nerfs, konprann, moun sa toujou ajite. E moun sa li menm, ou kapab wè ke li gon twoub, li gon twoub entèpèsonal, la ki non, relasyon. Konprann, sa vle di ke se yon moun ou kapab di ke, konprann, li pa antann li avèk lòt moun. Li toujou, moun sa toujou negatif, li gon depresyon lakay li, yon sòt de anksyete, e osi tou sa nou pale de mood swing. Ou gen dwa pale avè l la, de moman a dòt, li eklate. Konprann? Li eklate, paske sa k pase, li bezwen dwòg la ki pou kapab fè l cool. Konprann jan yo di a? Oubyen ke si w tande ke li toujou nan yon eta depresif, li bezwen dwòg la ki pou kapab mete l nan yon eta kote pou fè kè l kontan. Konprann? Ki pou fè kè l kontan toutan. Donk sa se siy ke yon moun kap wè. Men, èske lè yon moun rive nan nivo sa, moun nan addicted, sètadi moun nan depann de dwòg lan, dèfwa ou wè moun ap transpire, si moun nan pa pran dwòg la, l santi l malalèz. M t ap gade yon film, mwen wè kijan yon moun ki dwoge, e lè misye pa ka jwenn kokayin nan, donk misye vrèman an difikilte. Èske lè yon moun rive nan faz sa, moun sa ka jwenn tretman? Èske yon moun ki addicted li tretab? Èske adiksyon dwòg tretab? An nou gade l konsa. Youn nan bagay ke ki genyen, e nan tan lontan, nou pa t janm pran adiksyon kòm yon maladi. Ou konprann? Se sa k fè ke nan DSM 5, Diagnostic Statistical Manual, ou konprann, yo rekonèt ke adiksyon se yon maladi kote l ye. Lontan ke nou te konn di, a, ou pa wè se vagabon k nan kò moun sa, konprann, gade sa l al pran. Valè sa yo fè pou li, li pa kapab kite l. Pou kapab konprann, pou kapab konprann si yon moun ki adikte kapab trete, fò w kapab konprann, fò w kapab konnen, e la ki non ke biyolojikman, kouman dwòg la travay nan sèvo a, jan ke li menm ke, kèlkeswa de sa ke moun fè. Èske moun ki pran dwòg la li menm, li kapab trete? Moun, se menm jan ke w kapab di, yon moun ki bay Bondye lavi l, ki sispann fè sa l te konn fè, èske moun sa li menm, li p ap janm tounen ladan l? Jan, kisa Labib di w? Ou sipoze eseye vijilan. E kisa l di w nan Korentyen 6, nan Korentyen 6 vèsè 12, se pa tout bagay ki legal ke ki itil, e se pa tout bagay ke ki itil ki kapab, ke ou kapab lese l domine lavi w. Bon, se sa k fè anpil nan nou, anpil nan nou panse ke jis paske dwòg la legal, nou panse ke otomatikman, espesyalman timoun yo, yo fè, yo fè mariwana legal, otomatikman yo panse ke mariwana, mariwana pa gen pwoblèm, mariwana bon. Non, lè w tande w kòmanse pran l, se on vis k ap retounen vin jwenn ou. Konprann? Se au fur et à mesure. Jan ke l di a, kanpe lwen l. Si w pa kanpe lwen l, se on bagay ke, wi, ou kapab gen AA, gen NA, gen Narcotic Anonymous, sa se moun k ap pran dwòg, dwòg de C2, C2, C3 yo, gen AA a, se lè moun nan ka bwè anpil alkòl. Tout sa yo, yo tout pwodui, yo tout pwodui menm la ki non ke adiktif la, efè adiktif la. Konprann, ni kokayin, yo tout. E jan ke ou trete, jan ke yo tout trete menm jan, konprann, moun nan bezwen pa sèlman, pa sèlman, konprann, premye bagay ke ki genyen an, fò li kapab jwenn pati sikolojik la osi. Fò li kapab ale nan counseling, kote ke pou kapab fè terapi avèk moun nan, espesyalman pou kapab itilize yon apwòch de CBT, li menm se Cognitive Behavioral Therapy, kote ke ou montre moun nan, se pa tout sa l panse. Li panse a pran dwòg la, èske otomatikman li pral dèyè pran dwòg la? Jan ke w t ap eksplike a, lè w tande moun nan adikte, lè l bezwen dwòg la, l ap fè tout sa l kapab, tout sa l jwenn, l ap vòlè, l ap fè pwostitisyon, l ap fè tout bagay, paske adiksyon an li menm, fò l kapab satisfè l. Wi, li kapab, sa kapab trete, pa sèlman avèk lapriyè, byenke tou, ou kapab, si ke moun sa ap viv, ou kapab, moun sa ale, o pwen de vi èbalis, ou kapab itilize, gen 3 fèy yo rele, bwa kaka, bwa tòchon, bwa mawon, ke ou kapab bay moun sa, si moun sa se yon moun ke, ki fimen anpil, moun nan pran anpil mariwana, oubyen l pran sigarèt, oubyen l nan kokayin, oubyen li, oubyen se, se alkòl ke moun sa bwè, ou kapab fè tre, ou kapab fè boutèy pou moun sa, apre otomatikman, ke li, kisa l fè, se retire l, retire sa yo rele craving nan, anvi a. Anvi a, anndan, la ki non ke, anndan, anndan bouch moun nan, apre sa ke, men, men sonje byen ke, vouloir c'est pouvoir, fò moun nan vle pou l kapab kite. Ou pa fò, ou pa kapab fòse on moun, on moun ki adikte. Se sa k fè ke an mèt fwa, twa ka moun ki adikte, konprann, they have to reach the bottom. Se pou yo desann jiskanba nèt, lè yo pèdi prèske tout bagay nan vi yo, se apre sa, yo menm yo fè on refleksyon, on self refleksyon, apre sa ke se la ke ou kapab jwenn moun nan pou ede l. Men ou menm si w gen yon fanmi w ke ki gen yon adiksyon, konprann, pa joure l. Paske plis ou joure l, plis ou mete l lwen, se plis ou fòse l fè sa. Donk, ba li avèk amou, toujou anbrase l, montre, montre moun sa ke li gen ankadreman. Montre l ke li, li byen ankadre. E montre l ke tou, e, e osi tou, o pwen de vi de holistic, ou konprann, fò w kapab eksplike moun nan. Ou konprann? Ke sa, kò a, menm jan ke nou konn di a, ou fè m fwe menm ankò. Le corps est le temple du Saint-Esprit. Ou konprann? M pa, m pa rete ankò non. Se de sèlman m te genyen. Mèsi Doktè Legrand. Sitou m renmen dènye konsèy ke w bay yo, e a savwa ke fò nou trete pwoblèm sa yo avèk lanmou, e se pa sèl lapriyè. Anpil fwa, nou pran woulib sou lapriyè pou n pa fè anyen. Wi, fòk nou priye, men genyen mezi, nou kab di apwòch syantifik ki kab fèt, gen medikaman, epi genyen konpozisyon, jan doktè Legrand mansyone kèk fèy la a, ke kab itilize. Donk, sa ekstrèmman enpòtan. Doktè, mil mèsi, nou remake ke lakay Legrand, gen anpil trafik jodi a, telefòn ap sonnen, gen moun k ap pran masaj, raple zanmi yo ki poko pase, kijan yo kab pase vizite pou yo kab pwofite de medikaman sa yo. An pasan, èske w gen medikaman ki plizoumwen apwopriye pou kesyon adiksyon an? Si genyen, pataje avèk nou epi raple nou orè lakay Legrand epi kijan zanmi yo ka pase pran masaj e zanmi yo ki a distans, si yo ta bezwen yon bon konpozisyon pou ede yo avèk kesyon konstipasyon, lòt pwoblèm yo kab genyen, kijan sa kab fèt? Sezon ap chanje, zanmi yo ap bezwen yon medikaman pou imin sistèm yo. E Salim konnen sa, fò moun yo kab rele pou fè sa. Donk, raple zanmi yo pou nou e pou nou kab mete yon fen jodi an. m ap bezwen yon ti djakèt konsa tou pou m kapab raple zanmi yo. Wi, anndan Famasi Lakay, nou konpoze, nou konpoze boutèy, nou konpoze boutèy. Se pa yon boutèy non, se yon tretman ki kapab ede pou moun nan, pou n etire anvi a nan li menm. Paske alkòl, lè w tande ke moun nan ap pran mariwana oubyen alkòl, se kòmsi ke Se kòmsi ke se yon plim fet ke w genyen, se tache li tache anndan selil moun nan. Medikaman k rele netwaye le sang an avèk imin sistèm nan e ositou avèk boutèy ki konpoze avèk bwa kaka, bwa mawon an ke m t ap ke m ap pale w la. Donk wi, nou fè sa nan famasi a e nou kapab voye l ba ou kèlkeswa de kote ke w abite, kèlkeswa de sa ke ou soufri, depi nan cheve nan tèt ou rive jis nan zòtèy ou, gen yon medikaman anndan famasi lakay. Pa bliye nan ale nan website la ki lakay legrand wellness center pwen com, w ap wè tout medikaman yo, e ositou aprè show a, w ap wè medikaman yo ke y ap montre w anba la ki ke anba screen nan. Si w ta renmen, ou kapab rele nou pou yon konsiltasyon a distans nan 857 312 79 28. Ke Bondye beni nou. Mèsi byen, Doktè Legrand. A la semèn pwochèn. Zanmi telespektatè, se toujou yon plezi pou pote pou ou kozman sou lasante. E nou remèsye Doktè Legrand e nou remèsye ou menm ki t ap swiv. N ap ankouraje w ale sou chanèl Tele Louwanj lan sou YouTube epi abòne. Download ou di mwens telechaje aplikasyon an Tele Louwanj lan pou w kab gen aksè avèk tout pwogram yo. Men pa bliye abòne sou chanèl, subscribe sou chanèl Tele Louwanj lan epi osito ke nou live ou va gen notifikasyon pou w kab swiv avèk nou. Si w gen kesyon, kritik, kèk rekòmandasyon, pa ezite ba nou yon kout fil o 617 549 32 00 ou pa imèl info a commercial telelourange pwen com. Se te yon plezi pou n sèvi w semèn pwochèn. Mèsi byen. Ou sot swiv Kozman sou lasante ak Doktè Legrand. Pase vizite l nan 504 River Street, Mattapan, oswa ba li yon kout fil nan 617 296 22 66.